Sa yo se sòlda ameriken ki pi pre fwontyè Larisi a. Y ap antrene avèk vrè zam ak minisyon nan kan l'OTAN, ki se alye peyi Estoni, sou kòman pou yo pran teritwa nan men lennmi an. An jeneral, objektif final la se ploton an ki sipoze sezi moso teren an nan pozisyon kle sou liy fwontyè lennmi an. Let's go, first squad, move! Go, let's go! Sòlda ameriken yo avèk 101èm divizyon ayeryen an elimine defans lennmi an pandan yon egzèsis militè. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Nan yon kan antrènman ki sitiye a prè de 50 kilomèt de peyi Larisi, Alpha team, move up! ki anvayi vwazen li Ikrèn ki pa nan l'OTAN, sa gen yon ane de sa. And these are real Sa yo se bon aksyon reyèl ke w ap ka wè dewoule sou chan batay la nan Ikrèn. Wi, pou nenpòt kalite egzèsis fòmasyon sa yo, nou vle kreye yon anviwònman ki pi reyalis pou sòlda nou yo ak lidè yo, pou yo pi byen prepare pou yo ka fè fas ak nenpòt kalite defi alavni. Through the breach, getting into the trench, over. Ok, yo fèk rive nan objektif la, men yo toujou anba kout zam lennmi an. Lidè ekip la, Liz Forsova, antrene ploton an ak tout zam yo sou yon teren tou louvri devan. Paske nou t ap tann lennmi an voye kèk ranfòsman ansanm ak yon BMP2, ki se yon machin konba enfantri. Yo kraze sa ak yon AT4, ki se yon zam ki sanble ak yon misil anti-tank Javelin nan, ki arive fann fwa vrè machin blende yo nan peyi Ikrèn. Hey, target enemy. Full cycler. Lennmi a isit la nan moman an se similasyon antrènman, men defi yo reyèl pou sòlda yo ki abitye fè lagè nan dezè pandan 20 dènye ane sa yo. Fòk yo prepare tèt yo yon lòt jan. Anpil nan sòlda yo pa t abitye wè nèj avan sa nan tout lavi yo. Kidonk, yo twouve yo nan anviwònman sa a ki pi difisil. A apeprè 200 kilomèt vè nòdwès la, premye divizyon enfantri an ekipe avèk lans fize miltip ameriken sa a ki rele HIMARS. Divizyon sòlda sa yo ap fè patwouy veye fè santinèl nan zòn nan ki kouvri avèk pyebwa pen. We can fire on the move. Nou ka tire pandan ke n ap deplase epi kanpe nan pozisyon kache nan kote ki pi byen abrite pandan yon bon peryòd tan ki long. Yon fwa ke misyon tire an bout, nan yon kesyon de segonn, nou ka tire yon fize oswa yon misil. Anjen ki rele HIMARS yo avèk tout operatè yo te rive nan mwa desanm nan, kòm yon pati nan ranfò prezans militè ameriken an nan peyi Baltik yo. Nan kòmansman ane pase a, te genyen anviwon 600 twoup ameriken nan twa nasyon Baltik yo. Kounye a gen anviwon 1500. So they've got a defense set up right here. Kolonèl Richard Ikena, kòmandan fòs zam premye divizyon enfantri an, di ke operatè te antrene nan peyi Estoni yo avan. Men kounye a li diferan paske yo fè pati defans kolektif peyi Estoni an tou pou yon peryòd tan pwolonje. We are in the scenario here. It really brings real time. Nou nan antrènman isit la, men se vrèman an tan reyèl ke n ap viv sa k ap pase isit la yo. Epi nou opere nan lòd, epi yo dwe pi pare ke posib. Carla Babb, VOA News, Tapa, Estonia. Repòtaj Carla Babb pou VOA News depi Tapa nan peyi Estonia. Adaptasyon kreyòl Valerio Saint-Louis pou VOA Kreyòl.